Chéri, jou mwen ki la, nou sou. Kite. Men ou pa benyen, chéri? Ah, manman benyen nan rivyè, chéri. Ok, dakò, chéri, dakò. Ou pa di m non, ou pa felisite m non. Ou vrèman felisite w pou nwit lan. Ou wè de jou an jou bagay yo ap amelyore. Ou vin pi nèf. Pi bouye, pi koupe. Paske premye bagay, ou konnen premye bagay la toujou. Bonswa, chéri. Ou konnen. Ou aswè, ou wè gen ti avèk mwen. Demen swa. W ap vin demen swa? Pa demen swa. Dakò, chéri. Non, monchè. Ya, m ap voye kòb la pou ou. M ap voye kòb la pou ou, monchè. Talè, rele m aprè, rele m aprè, rele m aprè, rele m aprè. An? E konsa? E konsa? Depi vwazen Jimmy sòti, on lòt nèg menm vin banbile. Se konsa la, vwazen Jimmy pran nan pwèl toutou. Sa di depi nèg la al fè de nwi, on lòt vakabon menm antre vin dòmi. An, m ap fout gaye nouvèl la. M ap di vwazen Jimmy sa menm p ap manje lakay yo ankò. M ap pete fyèl la. Ok. Jere tèt ou wi. Ebyen dakò cheri, dakò. Ok. Salut bon ti kiyès? Anfòm. Vwazen Jimmy! Mwen pale w de mo silvouplè, de mo, de mo. Sa k gen la vwazen, kòman w ye? Ah, vwazen pa m. Kòman w ye, kòman w ye? Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Ok, ok. Monchè, e a nou de wi. Vwazinaj se dra blan. Alèz, alèz. Yes. Monchè, piske vwazinaj se dra blan, m la pou m kouvri pou ou, m la pou m dekouvri pou ou. Anben m gen yon dosye pou m dekouvri pou ou la. Vwazen Jimmy, èske w konnen chak swa w sòti la w al travay, gon ti jèn k antre nan kay la ap vin pyafe sou madanm ou? Pa mete m nan zen non. Non vwazen, o, e gason a gason nou ye. Jan m di w la, depi w fè sa ou vire la w al travay, gon ti jèn k antre la vin pyafe sou madanm ou vwazen Jimmy. E ta sanble l bay pi bon sèvis pase w pase m pa konn tande tout bri sa yo nan lakou a leswa. Ou genlè pa al travay? Non, e la m ye, e la m ye, e la m ye. M kòmanse gen dout sou ou. Pase m pa ka kwè chak maten lè m leve m wè w la, m wè w pa janm fè yon pa, ou pa janm monte, ou pa janm fè yon, ou pa janm fè desann. M te sispèk w ap tripotay. Mèsi frè m, ou mèt kenbe. Ebyen ok vwazen Jimmy. Jou va jou vyen. Jou va jou vyen. Kaka je pa linèt. Kaka pa pikan. Depi w pile l fò w mache bwate. Sa e pa Jimmy? Sa gen tenten. Mwen m panse Jimmy al travay. Oh, e ou menm, sa w fè la ou menm? Men mwen menm, m an repo, m an konje. Baz, travay sa fin avèm. A pa te twò pran koulè papa? Ah monchè, fò ti bagay. Ah monchè, mwen sa t ap rele m ap di m konsa. Gen koulè ou wè papa, e pa koulè ou mete non, e vini ou vini wi. E ou remèt dosye deja papa? Lontan monchè. Bon, bon Jimmy, sa k ap pase lakay ou konsa? Sa k pase? Tande, ou pa fè nouvèl monchè Jimmy, ou pa fè nouvèl. Kòman, kòman sa? Lakay ou tounen yon savann dezole wi. Lakay ou tounen yon ribanbèl kòmsi m te ka di w kote ki gen manifestasyon san limit wi. Anben, ou pa pase lakay ou menn. Sa m wè mwen menm k ap fèt lakay ou la mwen menm, ou konn wè lè plizyè rat ap banboche, bagay sa m wè lakay ou la mwen menm. Ah monchè, mete m klè, m pa konprann sa w ap di m yo la non. Bon, depi sou sa menn, ou pa t menm bezwen mande m pou m pale w klè non. Pase m wè w gen 2 riyèl nan tèt ou la, depi sou riyèl sa yo fò w ta gentan sou men w. E tan w pa gen k fò w pa tcheke. Ou pa gad nan glas pou w wè? Depi w ta gad sa monchè fò w ta tou wè wi. Monchè. Baz, mete m klè. Tout sa w ap di m nan la, m pa konprann youn nan sa w ap di m nan la. Monchè kòm e zanmi m ou ye, m pa gen pou m kache dèyè bwa m ap voye wòch. Monchè, gon ti jèn k ap netwaye kabiratè madanm ou. Paske ou wè zanmi m, ou soti pou 1, misye rantre pou 2. E w wè, son sa, lè m ap tande son an, ou wè fenèt ki bay bò isi an? E la m tande l, m tande son. Ou wè fò ta di nan mikwo yo met djòl yo pou son sòti. Pa okipe m, m konn sa m ap fè. N ap pale. Yo, ti manmi! Se la m pa renmen a ti mwen, ti manzè gon bon somèy poul men. Gade l dòmi. Yo gade grenadya a, apa pa lè m fin fè pou li. Ayayay. Galvan. Bebe m la wi. Yo cheri. fèt, man, bagay sa yo. Shit. Yo, Ti Mami! Kèt, ti masè gentan kouche wi, man. Shit, man. Shit. Oh, man. Aswè la, yon pakèt bagay ka fèt la. Fè ti pis. Baby. Baby. Mami. Ah, ou pa sou sa? Ah, m pa renmen sa non mami, m ap rele w ou pa reponn men. M pa renmen sa w ap fè m nan la non men. E pa bliye, ou konn sa m di w la. Ou konn se ou menm gen bagay pou mwen m pa men. Bon, si w pa di sa, yo ta ka di m pa vini men. Ta m ap rele w la depi ki lè m ap rele w ou pa reponn men. Wè m pa t menm gen kòb, se nan yon kolòn mwen, m prete yon ti bwas m fè yon try fè mwen. E ou ka ban m kòb pou m tounen demen. Bebe, si w pa sou sa fè m konnen cheri, m konn sa m ap fè. Ah. Si w pa sou sa mete m alèz. Ou pa di kote m te jwenn nan konpayi m cheri. Te jwenn sa nan men m. Poukisa? M ap pale a manmi. E vini la. Wè, nan chanm sa ou dòmi aswè. Ki chanm? Ok. Se nan prizon m ye? M sou sa wi.